wè la. Sa sa ye? Sa w cheri? Ou ansanm avèk yon moun. Ou ansanm demwazèl. Sa di m nan kòlè tou. Sa l ye? Mennaj ou? Kot mari w? He he. Cheri, poko, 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 tande, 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 poko, poko, lage, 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 lage. E mari m. Lage, lage, cheri, lage, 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 lage. Tande, tande, kanpe, lage moun pale, lage, lage, cheri, lage moun pale. Ah, bon, pa di m sa w ap fè la. Tande, tande, lage moun di, lage moun pale. Tande, Kòman lage l la? Tande, poko, tande m pale. Yo, JP, JP, e frè m ye, ban m sou la, ban m sou la, tande, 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 lage, lage moun pale. Lage moun pale, lage moun pale. Ban m sou la. Yo, wè la. Tande moun pale, lage, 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 ban m sou la. Frè, ban m sou, frè, ban m sou, ban m sou, ban m sou, ban m sou. Ok, tande nou, ban m pale, ban m sou, ban m sou, frè. Ok. Wè la, la, pa la. Ou ta al mate nan kontèn mwen, men sa sa ye, sa se mari m. Ey, gade, chèche nèg ou tande, e m p ap kite l pou ou. Eh, eh, sa e ma, e wè. M p ap kite l pou ou. Ou wè sa e sou fyèl mwen w ap pase cheri. M p ap kite l, chèche pa w, sa se pa m nan cheri. Mache pran mari m nan peyi a. Gade. Cheri, gen grenn nan bouda w. Sa fè avè m la, e nonm mwen ye? Kòman sa sa fè avè m la? M pa konprann. M pa konprann, fè m konprann. Wi, nonm mwen. Wè, cheri a. Wè nèg sa, chache nèg ou tande. Chache nèg E pou mwen li ye. Wè, ti san pay sa, m p ap kite l pou ou tande cheri a. Mwen, m ap kite l pou ou, m p ap kite l pou ou tou cheri. Ebyen cheri a, n ap wè sa, m ap Ebyen, n ap wè sa. pi mal, pi mal sa pi boule. Ou anfas mwen tande baby, pa gen pwoblèm. Yo, gade nou men. Sa k rive nou la men? Yo, m sezi papa, franchman. Yo, m poko janm sezi konsa non. Ey, ou kwè Djèdjè ak ta di medam yo sa men? Li pran bab wi men. Yo, depi m rat m resi pran nan vèlè. Tonnè kraze m baz m sezi. Dat mwen bay medam sa yo kou men. Yo, jèn mafya men. Jèn blofè men. Jèn mafya, kòman bagay sa fè rive? Baz, tout lide m di m se misye k di sa. Mwen m p ap gade l konsa non, mwen m pral kontre avè l frè. Yo, depi m jwenn misye, gade m ap rache tèt li. Lide, e nou liye n ale. Je veux t'aimer, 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 t'aimer. Toujours mon bébé, oui, je veux t'aimer, t'aimer. Yo, sa k gen la frè? Misye pa janm p ap chante men. Je veux t'aimer, ok bébé? An gen la mesye, ban m sou la. Yo, sa w fè la menm? Wè la m pa vin grode ansanm avè w. Sa w fè a pou Kisa m fè? Pa di m se pa ou ki di ti medam yo konsa men kote mwen a misye. Paske yo ta fè w. Misye pou di l menm, e misye ki te pase anlè al wè n avèk medam yo. Wè misye di bagay la vre. Wè sa m te di non. Bon, bon, nou t ap fawouche men sa m te fè. Figi misye. Se Brazil. N ale JP, n ale kite misye. Wè m pral fout pale manman m pou nou. M pral fout pale manman m pou nou. Mè. M vle di w m vrèman dezole pou sa k te pase avè w la. Jis, m vle di w ke sa w te wè a se pa t ditou sa. Kòmsi, demwazèl la, jan m te di w la, se jis yon zanmi m ye. M espere w konprann mwen frè. Wi, m konprann. Pa lage w sèl ankò. Bon, mesye. Dat m ap tann bebe m nan la menn. Fòm tèlman renmen l menn. Si l pa padone m la sa m pral fè menn. Men mwen, ou rele m la, sa m fè? Wi, dat m ap tann ou la cheri. Dat w ap tann mwen. Men mwen wi. M rele se jis pou mande w padon pou sa k te pase avè m. Kòmsi se yon bagay m abitye fè deja, se pou m fè w wè. Epitou, se pa kòmsi yon moun te gen yon relasyon ansanm avè m, li sou zanmi, tou sa. Li di m li apresye m. Li apresye m. Ou konn gason konn moman feblès lakay yo. Yon zanmi tou sa, jan m te wè nou an. Cheri, bon m di w, yon zanmi, e fi a deja renmen m, deja m kanpe yon kote li kole sou mwen. Sa m ka fè? Talè, kisa w pa jwenn nan mwen ki fè w al nan fi deyò a? Poukisa w al nan fi deyò? Cheri, m pa pou anyen. So, ou konn tout sa ke m bezwen. Dayè ou konnen ou se vi m. Èske ou konnen m ka viv san ou? Epi ou kite m kanpe ap diskite a moun nan epi w ale. Ok, m pa fè plis pale. Ann pa fè plis pale, cheri, m mande w padon pou sa ki te pase a. Souple, met ajenou nan pye w m ap fè l. Dayè ou konnen ke m pa ka viv san ou. Ou se vi m. Ou padone m, cheri. Oh, m konn sa li renmen. M renmen w plis, baby. Yo, sa k gen la menm? Oh, sa k gen la menm, patnè m? Sa k cho menm? Nou poze? Ah, nou poze la wi. Monchè, sa w konnen menm? Kòm yo di, pwoblèm yon nèg se pou tout nèg. Ou la? Yeah, ou gen pwoblèm menn? M gon ti pwoblèm la menn, sa w konnen? Pale a patnè w menn, si w gen pwoblèm ou ka pale avè m menn, m ap tande w frè. M gon ti fanm m ap swiv menn, men m pa jwenn, lè m kwaze avè l menn, m pa jwenn anyen pou m di l non. M vin kote w la pou m wè si w te ka ban m de twa pawòl. Oh, de twa pawòl, dat m ap chache yon nèg. M ap chache yon nèg depi trè lontan sa. Ebyen sa w fè la, vini non. E pa kouri. Oh, ou pa ka pran m. E sa m marye avè yo a? M ap chache yon nèg kounya la, li wè m li kouri.